Avan w fè nenpòt bagay, panse avèk bagay sa yo. Konsekans sa w fè a, enpak sa ka gen sou lavi w, panse ak valè w. Ou wè lè w fè yon bagay oubyen w fè yon chwa, ap genyen yon konsekans k ap vini sou chwa oubyen sou bagay ke w te fè a. E ou pa mèt konsekans yo. Otomatikman ou fè sa w fè a, oubyen otomatikman w chwazi, konsekans lan tou vini. Ou pa ka evite konsekans lan. Se sa ki fè li enpòtan pou w panse ak konsekans ki ka genyen sou chak bagay w ap fè oubyen sou chak chwa ke ou menm w ap fè. Toujou bat pou w pa fè bagay k ap diminye valè w. Gen yon bagay ke w fè, otomatikman w fin fè l, ou tou diminye valè w. San se pa moun ki diminye l, men aksyon ke w fè a tou di ke w pa gen valè. Li enpòtan pou w fè bagay k ap ogmante valè w olye de bagay k ap diminye valè w. Gade yon pawòl mesye. Retounen nan kòm ou tande. Li enpòtan pou fè bagay k ap ogmante valè w olye de bagay k ap diminye valè w. Si nou wè l enpòtan, abòne, kòmante epi pataje. Paske m pa wè l nesesè pou m ap mande n sa ankò. M mande n sa anpil.